Sa ye la, yo di m se lakasin l ap fèt, bagay sa yo. Sa vle di mwen menm pran l, bagay sa yo, ou konprann. Nan moman la, tout moun ki pa konnen, se la casting Fednaelle ap fèt. Men poze nou mesye, fè ti bagay yo, al bay love la pou casting nan, ou konprann. E la yo di m l ap fèt, bagay sa yo, e nan moman an la, mwen enplike tout sa k gen pou fèt. Bagay sa. Fanatik yo sipòte Pè Nono bagay sa yo konprann. Se la tout bagay yo ye ok. One love, one love tout moun. Resevwa tout bagay, a vle di se casting. Bagay sa yo, casting Fednaelle la, se la l ap fèt. Sipòte tout atis lakay ou konprann. Tout bagay yo klasik la ou konprann. Nou mete tout bagay yo one love la, bagay sa yo. Se konsa bagay sa yo ye. Nou respekte tout moun ki la, tout moun ki pral la. Ok, one love. Ok, sa e Rich Beach, BET Club. Monchè, m pa konnen papa, sa e bagay dominiken. Sa vle di nan moman la, se la bagay yo pral fèt. Ap envite tout moun sou sèn nan bagay sa yo, sa vle di demen si Dye vle la, yo fè konnen e konsa tounaj la ap fèt. E se la friz wi. Respekte la, pase la son gwo kote l ye. E nou pa konnen l, men mwen menm m wè l deja, e mwen k t ap di nou sa, sa e.